m pa wè Kalawach. Li pa menm rele m menm. Menm ekri l pa ekri. Men fòk mwen jwenn chokola. Kòm m pa wè l, antouka ban m rele l. Alo bebe. Wi. Oh chouchou, ki mirak? Apa di m bebe? Wi, kòman w ye? Jodi ki jou? On jou nan ane a, m pa konnen non, e pa mwen ki fè sa yo rele kalandriye a. Al mande gwo machin. Wi, youn nan jou menm jan 14 fevriye. Qu'est-ce qu'on entend par cela veut dire? Kòm m wè ou di m bebe. Ay. E vre? E vre koukou? Wi bebe. Vin kote w. Men kibò m ap jwenn ou menm? Kote nou konn abitye a. Men fè vit wi anpil. Li di m baby. Li di m baby. Ah ok. Wi, m ap vini kounya. Manman w p ap gentan vini non. Ok, mwen amor. Ah, m ap vini, m ap vini. Ok. Se fanm nan renmen m wi mesye. M ta di m bebe, bebe. Ah, li pa t renmen m konsa non mesye. Ok, bro. Li pa t renmen m konsa vre non. Kounya men l ap di m bebe, baby, papa manman vini. Aye bro, aye vre, aye walo. Fanm nan renmen m vre mesye. Aye vre. Mesye, dat sa m rele Kalawach li poko janm ka vini toujou. Li panse l p ap ban m chokola. Bayo bayo. Oh Kalawach, sa k ap pase w konsa? Bebe, apa e ou? E mwen menm menm, ou p ap, depi w ap mache nan zòn nan, ou p ap janm p ap chante, tout moun gentan konnen e ou k ap vin la? Aye li, ou konnen? A vle di, bagay gwonde, epi nan mòn anwo, epi li bay, epi tou lò nan kòve, epi tou, wayo, ye ou a nan mon. Si ou te nan menm la, m t ap montre w, bay kote, wayo, woy, Bagay konsa wi. Cheri, e pa w pa janm benyen. Kounya la, bay benyen, e bay, e bay, e bay depi avan yè la m sot benyen, jodi ankò, sa vle di, ou pran sant mwen, ou pran sant mwen. E avan yè la m benyen. Depi avan yè m wè rad sa sou ou, ou pa janm chanje rad la non. Men, ou pran sant li, ou pran sant li, wi, ou pran sant li, kounya la. Lè fini, mwen menm, e ou menm ki ka nan benyen, mwen ou mwen awoze lè m wè w toutan. Tankou sa, chak jou w ap chanje rad. Ou menm ou ka nan tcheke, e mwen m pa nan tcheke kenn gason non. Ou bon, mwen, e sèl ou m genyen. Oh cheri, e pa w ap manke m dega non. Antouka, padon baby, padon tande. E pa fòt mwen. Padon, padon. Ou konnen mwen. Ok baby, antouka, jodi a, ou pa konn jodi a ki jou l ye? Jodi a? Wi. Ou talè m tande w te di m 14 fevriye. Wi, jodi a 14 fevriye. Ou pa ban m chokola? Chokola? Wi. E dam lòt bò a te konn fè, jodi a m pase, menm mwen menm chak maten m te konn pran pou yon 15 goud chokola, li pa fè jodi a non. Sa w di la cheri, jodi a 14 fevriye, tout zanmi m yo jwenn chokola, mwen menm ou poko janm ban m chokola non, gad kilè l ye la. Sa vle di renmen m renmen m avè w la se sou kont zanmi. Epi tou, tout zanmi w jwenn chokola, sa vle di se sa ki fè. Ou vin cho nan kò m e pou sa ou rele m la? Non, m pa rele w pou sa non, men jodi a se 14 fevriye li ye, fòk ou ban m chokola. Ebyen, m genlè ap tcheke w, m ap tcheke sa pou ou. W ap tcheke baby, ou pa wè kilè l ye la? Non. Bon, ok. Kòm ou vin renmen m, w ap di m bebe kounya, ou pa t konn di m li lontan. Kounya ou di m bebe, kounya la, m pral ba w chokola. Wi, m konn sa. Gade, gade. Li manyen m. Wi, gade, m renmen w. Wi, m pa ka. Sa gen la? Wi, gade. Sa k ap pou la Gade. Ebyen, antouka, cheri, kot chokola? M pral gen l. Bon, m pral achte l. Kòm pou jan w vin renmen m la. M renmen w tou. M pral achte chokola. Bon, mwen menm, m pran pèmisyon, m pral achte chokola pou ou. Ou mèt konte. Mwen, m pral achte chokola. Tann ou la? Ou mèt tann mwen, tann mwen la. Kounya m pral pote l ba ou. Ebyen, ok, cheri. E kalabas ki pou chokola? Jan m gen bèl fanm sa nan men m, m t ap kite lòt nèg ki pou ba l chokola pou mwen. Depi w bezwen chokola, lòt zanmi w yo, yo jwenn, yo pa pi bèl pase w, yo pa pi bèl pase w. Ou jwenn chokola, m pral ba w chokola. Ebyen, ok, cheri. Ok, ou mèt konte sou mwen. 1, 2, 3, 4. M pral ba w chokola. Mwen vin avè l. Bèl lady mesye. Sa ka pran bon tap wi mesye. Bonsoir monsieur. Si w konnen nimewo la, m vrèman apresye w anpil, baz. Kwa? Èske m ka akonpanye w nan sans sa? Akonpanye m? Wi. Men, m byen kwè ke ou parèt la, ou wè m kanpe, epi w vini, ou di m èske w ka akonpanye m? Non, so, paske w konnen jodi a se 14 fevriye li ye, so m wè w kanpe la, e jis mwen m vle akonpanye w nan sans sa, epi jis pou m ka pataje yon chokola avè w. Non, mèsi bokou. Mwen gentan gen moun ki ap ban m chokola deja. Jan w wè m kanpe la, se mennaj mwen m ap tann ki pou ban m, ki pou pot chokola pou mwen. Waw, men jis ou ka fè m plezi. Fè w plezi pou kisa? E mennaj mwen an li menm? Sa p ap anyen. Li p ap anyen? Se jis pou m vle akonpanye w. Non, dezole mesye. Ok, poukisa? Paske mwen gen mennaj epi m ap tann mennaj mwen ki pou pot chokola pou mwen. Waw, men please, ou ka eseye fè m sa? Ou ka eseye konprann sa? Kisa m pral eseye konprann nan? Oh, men m pa panse sa ap anyen, cheri. Non, non, epi pa rele m cheri. Sèl mennaj mwen sèlman ki gen dwa rele m cheri. Se vre? Wi. Men poukwa? Tu parles français la? Wi, men poukisa? Mesye, deplase w devan m nan pou pa vin mete m nan zen avèk mari m la, tande lè l vini. Ebyen ok, antouka. Ok. Sa li menm nan dat sa l al don chokola l poko ka vini toujou. E dèyè m deja jwenn yon nèg la ki gentan ofri m chokola deja. Ha! Manman li renmen m konsa, li renmen m konsa, ale fè yon ti chokola, achte yon pil, achte yon pil, gen ou ka fè tcheka chokola pli. Men cheri, konsa sa konn dan makèt la, ou pa menm benyen an menm. Ou gen rezon wi, e pase m t al. Konsa m sot nan makèt, sa m t al fè nan makèt? M te di w m bezwen glase pou m t al anndan makèt la. Makèt, yon jou m antre nan makèt a yon patnè, jou m wè a, yo fè m glase, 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 glas wi. Fò glase cheri. M pa konn kisa l ye, li glase, glase, glas wi. Sa vle di m te. Ebyen antouka cheri ban m chokola. M pote l pou ou wi. Ou konnen m renmen w, ou vin renmen w, ou vin fè m renmen w twòp. M pote l pou ou wi. Tale, e pa gode a m ap bay anvan monchè. Cheri, m tèlman renmen w, men ou wè ou mande m chokola sèlman, m pote l pou ou. Men wè, men. Pen cheri. Men, pen. Oh, sa pou m fè pen an? E chokola, kòman w bay li? Sa e pen an pou vale oubyen? Sa vle di, e sèl chokola ou bezwen, ou pa bezwen pen an? E chokola m bezwen. Jodi a e 14 fevriye, m pa mande w pen. An, sa vle di, jou 14 fevriye, ou pa pran chokola a pen? Kòman chokola a pen an, cheri? A men ok, ou men, ban m afè m. E san pen ou bezwen, m ap ba ou. Men, li anpil. Sa vle di sa, ou ka delye l, fè de, li ap pou l frèt anvan manman w vini pou w ka gentan bwè l. Kòman sa cheri pou m delye l la? Cheri, m tèlman renmen w, m ba w anpil chokola wi. Èske ou pa konn sa? Bò sipil la cheri. Wi. Men ou mèt met sa la konsa, epi ban m kenbe pou ou. Apre sa, lè m fin ba w chokola nèt, w ap bay li. Sa plen a chokola. Sa sa ye la cheri? Oh! Sa sa ye la? Gwo 14 fevriye, kot sa w pot ban mwen la? Sa vle di, Ebyen, Falou, kisa Falou ye la? M bay plen konsa, li twò piti. Men cheri, se pa chokola sa m te vle. Ebyen, ou pa bezwen l, sa vle di Non cheri, m pa bezwen l, men retire bagay ou an sou mwen. Ebyen, w ap gaye sou mwen? Bat pou pa sal mwen, oh, kot sa w pot ban mwen la, gwo. Hein, m pa ka pot tout bagay plen sa, hein? Gade, m pot pen, e sa k fè w di m ou pa bezwen pen an? Li twò piti. Men cheri, se pa t chokola sa. W ap gaye bagay la. Se te chokola ki nan ti bwat kè yo lè de moun amourez yo. E li menm mwen te di w pou te pote pou mwen. An, sa vle di se tout bagay sa. Men cheri, sa pa chokola! Ou dòk gen lè panse a pitit gran nèg ou renmen an. E sa lè wè cheri, e bay nan malere lòt bò lanmò soti wi. Ap vin pale m bagay. Sa bay gran nèg wi. Men moun ki soti nan dènye peyi, lè y ap bay fanm yo chokola. Sa vle di ou pa bezwen m mèt al avè l? Ou mèt al avè l cheri, w ok, mèsi. Mesye, bèl ti blòdè sot pase la byen abiye, li ofri m chokola, m pa pran l akoz li kalawach, li menm li tou sal, men kounya l pa menm pot chokola mwen, gad ki chokola l pot pou mwen. M pa jwenn chokola, fòk m reziye m pran sa l pote a wi. Antouka, mèt ban m sa w pote. Ba w sa m pote? Sòt jan m sot meprize m la, ou sot di m on nèg sot pase, epi ou te di m, m gentan konnen w ti pa bon ye, on ti penbèch ou ye, ou pandan m al achte chokola, nèg gentan vin sot koze avè w la, epi ou te di m sa, bon nèg ou gentan sot, ou di, on nèg gentan sot koze avè w, epi ou te di m sa, e pa chokola sa. Kraze telefòn nan, gwo jodi 14 fevriye, gad nan chokola.